Prezidan dominiken an ki se Luis Abinader pran nan nich foumi pèp ayisyen. Ansyèn premyè dam de la Repiblik Dayiti an ki se madam Martine Moïse foure bouch nan koze a. Manman pitit mare vant. PM Claude Joseph jwenn alye, jwenn soutyen, jwenn akolit li Kavalye Paul Kal ki se egzakteman madam Martine Moïse pèp ayisyen. Batay sa a li pap fasil pou Luis Abinader. Nou konprann ke ou sou teritwa ou lakay ou. Jisteman, w ap trake dè Ayisyen. Men efektivman, tout Ayisyen dwe pran responsablite yo, kite tout sa ke yo t ap fè an Dominikani, file manchèt yo, pran direksyon peyi Dayiti. Lakay se lakay, pa gen pase lakay pèp ayisyen. Ansyèn premyè dam de la Repiblik Dayiti ki se madam Martine Moïse se envite espesyal nan yon fowòm entènasyonal, yon fowòm tèt chaje ki titre Fowòm Montana, Gran Fowòm Montana nan peyi la Swis, pèp ayisyen. Jodi an la menm, premyè dam nan gen pou l pran lapawòl nan peyi la Swis. Se gwo koze wi. Biwo kominikasyon ansyèn premyè dam nan ki se madam Martine Moïse deja sòti nòt kote ke yo pale de rezolisyon 2653. Se gwo koze wi, fòk li touche lèzoligak kowonpi pèp ayisyen. Ou ban nou sa nou vle wo, t ap koupe tèt boule kay pou nou libere. Pa gen lòt posibilite, lè w an difikilte, lè Dominiken ap trake w, lè y ap depòte w mal, kòmsi y ap bat ou, y ap, kòmsi ou pa gen lòt posibilite, se file manchèt ou, pran direksyon peyi Dayiti. Moun ki fè w pa ka viv Ayiti a, pou mache sou li pou bay solisyon sa a avèk pwoblèm sa a definitivman. Paske, jodi a, fò e chak grenn nan nou. Ou pral tande koze nan emisyon sa, pran responsablite w paske kichòy pral pale. Jodi a nou egzakteman 17 novanm 2022. Info Bertho a lapparèy. Ann avanse. Ayisyen frè m sè m, se kounye a kriminèl, asasen politik nan peyi Dayiti gen pwoblèm. Enben, batay ke Lèzetazini Damerik ap mennen kont politisyen tradisyonèl nan peyi Dayiti, li poko kanpe pèp ayisyen. Lèzetazini Damerik egzije Ariel Henry pou ke li retire depi se moun ki gen 5 an nan diplomasi a, sitou pou sa ki lakay li yo. E l menm bay yon lis moun menm ki nan diplomasi ayisyèn nan Ozetazini Damerik. Li mande pou Ariel Henry retire tout moun sa yo, raple yo, voye lòt moun. Paske tèt sa yo, yo pa bon. Sitou pou moun ke politisyen ke l sanksyone yo te mete nan diplomasi ayisyèn nan. Eske nou tande byen? Ariel Henry gen pwoblèm. Aprè Lèzetazini Damerik fin egzije Ariel Henry revoke minis jistis lan ki se Dorcé Bertho ki nan dwòg ke l sanksyone, ke l retire viza l ke kòm nèg ki nan trafik zam. Li te mande l revoke minis enteryè lan ki se Litz Quitel ki nan kidnaping, paske pa bliye Litz Quitel te kidnape zanmi l ki se pastè Ferre Michel. Pastè Ferre Michel li gen yon paspò ameriken, sa vle di ke l se yon ameriken dorijin ayisyèn. Enben jisteman, yo te pote plent nan FBI pou Litz Quitel. Etazini Damerik te note. DCPJ te pwodui rapò, yo gen tout done yo. Enben jisteman, Lèzetazini Damerik egzije Ariel Henry pou ke li revoke tout mesye sa yo nan gouvènman l lan. Paske mesye sa yo, yo pa gen dwa reprezante moun. Enben, pèp ayisyen, jodi a, m ap di nou onètman, Ariel Henry la, kòm yon moun ki la swadizan, pou n site non l. Men Ariel Henry p ap dirije anyen nan peyi a. Sof ke li gen yon koalisyon dasasen dèyè do l, li gen yon gwoup vòlò ki nan Leta a, y ap vòlò nòmalman, tout moun konstate ke y ap vòlò, men jisteman, se blan an k ap di men tout sa k pou fèt nan moman an. Blan ap di men tout sa k pou fèt nan moman an. Sa vle di ke Ariel Henry se yon poupe twèl konplètman. Alò, se nòmal, paske, m di nou sa klè, lè w fin touye yon prezidan de la Repiblik, ki te eli demokratikman, ki t ap batay pou ke l te fè eleksyon, e blan an te vle eleksyon, li t ap sipòte l pou ke l fè eleksyon. Enben nou menm, ki pa t janm te vle eleksyon, nou pa t vle chanje konstitisyon, enben nou òganize nou, nou tiye prezidan sa a. Enben jisteman, lè w vin pran pouvwa a, ou menm kòm asasen blan konnen evidamman, ou nan konplo pou te touye prezidan an, defèt ou touye l avèk ekip ou. Ou gen pi bon alye w, Kavalye Polka w bra dwat ou, ki t anndan kay prezidan menm nan moman nan moman asasen ap touye l lan. Li t ap chache dokiman pou pote ba ou. Dokiman anpliyasyon an. Men jisteman, blan an li menm, lè w rive la, blan ou se meyè moun pou li. Ki pou ede l jwenn tout sa ke l bezwen. Donk se moun ki pi pa pwòp. Men evidamman, blan vin wè definitivman lòt peyi, pa egzanp Lachin, Larisi, ap konstate echèk Lèzetazini Damerik nan peyi Dayiti. Enben, Lèzetazini Damerik ap obsève ki jan ke manifestasyon ap fèt nan peyi Dayiti nan dènye tan yo. Paske li voye zye l, li wè Kap Ayisyen, ansyen senatè Moïse Jean Charles mete moun nan lari. Moun sa yo avèk drapo Larisi sou do yo. Ap mande kowoperasyon Larisi, Lachin, voye Lèzetazini Damerik ale. Yo ap fè manifestasyon nan Pòtoprens. Yo gen drapo Larisi sou do yo. Yo pentire kò yo an stil drapo Larisi. Yo debake nan Taba, y ap mande koperasyon Larisi. Nou pa bezwen Etazini. Etazini Damerik ap note, paske pa bliye, yo fokis sou medya an liy yo. Lè nou pale, yo gen de moun k ap tande e tradui pou yo. Sa vle di yo konprann sa k ap pase a. Ki revandikasyon k ap pase nan platfòm medya an liy sa yo ke Ayisyen sa yo ap pale konsa a, ki ke yo ap fè rezo sosyo a chofe konsa a? Ki sa k ap pale? Yo fokis sou li. E sa koz, lè w fè yon deklarasyon, yo note pou ou. Y ap analize sa w di a. Lè w bay yon enfòmasyon, yo swiv li. Y ap gade si se manti w ap bay, si se pa divèsyon w ap fè. Yo konprann ou. Kèlke pa, jisteman, gon kote yo ap mete nan achiv pou ou. Paske to ou ta, deklarasyon ke w ap fè nan medya an liy, li gen de konsekans. E sa k koz, si w se yon moun ki pa prè a, kòmsi a asime responsabilite w, ou di mwen si w pa pwòp, ou p ap kapab fè travay ke n ap fè la. Paske to ou ta, y ap stop ou. Paske ou p ap ka kontinye. Paske w se moun, depi w gen anba ou mouye, ou gen twou lan manch, ou p ap kapab kontinye pou fè batay sa a. Enben jisteman, pèp ayisyen, nou pral pale kichòy ansanm avè w. Gen anpil pawòl k ap pale nan larepiblik, se de gwo koze ke yo ye. Jisteman, ou pral tande toutalè, e nan emisyon sa a, nou pral fè w tande plizyè ti sekans, se de gwo bout tonton enfòmasyon. Men antretan, rete la. Doktè Claude Joseph, ansyen minis afè etranjè, ansyen chaje dafè, ansyen premye minis nan peyi Dayiti sou la prezidans de Jovenel Moïse pou yon ti bout tan. Se egzakteman sou PM Claude ke asasen kriminèl ki nan politik, asasen kriminèl ki nan legliz, asasen kriminèl ki nan sektè prive dèzafè, asasen kriminèl ki nan tout sektè nan peyi a, yo te jwenn yon akò. Yon akò kote ke pou yo tout met tèt yo ansanm, pou yo pran grenn desizyon. Ki desizyon ke l ye? Desizyon ke pou yo te asasine 58 èm prezidan Dayiti a, ki se prezidan Jovenel Moïse. Doktè Claude Joseph note, li swiv, li fè retrè. Dans un premier temps, li te pè, paske li se moun nòmalman. Men kèlke pa, te gen anpil presyon ki te fèt pou ke li te remèt pouvwa a 13 jou aprè asasina ki fèt sou prezidan peyi a, ki se prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di ke egzakteman 20 novanm 2022. Pa bliye Jovenel Moïse asasine 6 7 jiyè 2021 alò. E pandan n ap di w ke Ariel Henry resevwa, Claude Joseph remèt Ariel Henry pouvwa a le 20 jiyè 2021, 13 jou aprè asasina prezidan Jovenel Moïse. Pèp ayisyen, ekoute byen. Jodi an la, gen yon sitiyasyon k ap devlope lòt bò fwontyè nou an, ki se lakay vwazen nou, an Repiblik Dominikèn. Kote ke prezidan dominiken an ki se prezidan Luis Abinader, ki se desandan libanè, fòk nou klè sou sa. Kote evidaman, misye klè sou sa, fòk li depòte tout Ayisyen k ap viv sou teritwa l la. Nan mwens ke yon semèn, Luis Abinader pran plis pase 3 dekrè. Dekrè kont Ayisyen. Kote ke l pran dekrè, li bay manda avèk de polisye, lame nan peyi sa a, pou kèlkeswa kote yo kwaze avèk Ayisyen an, pran l mare l, boure l nan machin. Aprè na konn si l gen dokiman, viza kèlkonk. Nou pa bezwen konnen. Sof ke mare l, trake l. Ou jwenn li sou machin prive l, ak li pral regle aktivite pèsonèl li, sitwayen, sou machin li, pran l, voure l, boure l nan machin epi pran machin nan, disparèt avè l, ou yon moun sou motosiklèt, pran motosiklèt lan, nou vòlè l, fè nenpòt bagay ansanm avè l. E laprèv, gen anpil ti gele dominiken, sa yo rele ti vòlè k konn ap atraka moun, vòlè moun nan lari. Nèg sa yo rantre nan imigrasyon volontè. Kote ke yo gen dwa, yo gen manda pou yo fouye kèlkeswa Ayisyen an. Premye sa ke yo fè, yo vòlò telefòn ou. Dezyèm sa ke yo fè, yo fouye men nan bous ou. Twazyèm sa ke yo fè, si w gen valiz, yo pran valiz lan. Ok? Se yon bagay ki enjis. Se yon bagay ki inakseptab pèp ayisyen. Mwen menm jodi an, m ap bat, m ap bat yon gwo bravo pou Doktè Claude Joseph. PM Claude Joseph deside pou ke sa pa rete la. Paske nan semèn ki sot pase yo la, Nasyonzini mande tout peyi ki gen imigran ayisyen lakay yo pou ke yo fon kanpe sou depòtasyon an paske sitiyasyon konplètman dejenere nan peyi Dayiti. Enben, li pa lojik, aprè tout trete entènasyonal ki siyen, lè peyi a an kriz, pou nou ap voye imigran la kòmsi nan peyi yo. E imigran sa yo te kite peyi an pou ensekirite ke n ap viv nan peyi an. Kòmsi w ap konstate ou menm kòm lòt peyi. Enben Etazini Damerik oubyen Nasyonzini te mande tout tout lòt peyi, ikonpri la Repiblik Dominikèn, pou yo sispann sou depòtasyon yo. Prezidan Luis Abinader, 2 jou aprè, li pran laprès. Li fè deklarasyon. Li di pa kesyon de sa. L ap pran responsabilite l antanke peyi ki endepandan. Y ap kontinye e y ap entansifye depòtasyon kont lèzayisyen. Enben jisteman, li pwouve l e l kanpe dèyè l. E li jwenn yon kantite dominiken rasis kanpe dèyè l nan sa ke l ap fè a. E pa bliye, Luis Abinader trè fèb politikman. Misye pa gon pye datè politikman. An Repiblik Dominikèn, yo fè w konnen ke pou rasire w ke, pou asire w ke w ap gen eleksyon an Dominikani, ou gen 2 vil nan peyi sa a pou gen konfyans ke vil sa yo nan 2 pla men w. Ki vil ke yo ye? Kapital Repiblik Dominikèn ki se Santo Domingo. Kapital, kapital sa a, depi w pa genyen l, ou p ap kapab gen eleksyon prezidansyèl. Dezyèm vil peyi an, ki se Santiago de los Caballeros. 2 vil sa yo se 2 vil kle ke w dwe genyen nan men w, ki pou mete w an konfyans ke batay pou gen eleksyon an li p ap difisil pou ou. Enben jisteman, Luis Abinader pèdi youn nan vil sa yo, ki se dezyèm vil peyi sa a, ki se Santiago de los Caballeros. Enben jisteman, pèp ayisyen, rezon k fè misye pèdi l lan, se paske majistra Santiago an, dezyèm vil peyi Repiblik Dominikèn, misye kandida a la prezidans. E misye se yon rasis deklare kont lè Ayisyen. Se pa rasis pou lòt peyi non, rasis pou Ayisyen. Misye di w piblikman li pa vle wè Ayisyen. E li pa bezwen Ayisyen envesti nan vil Santiago, byen ke gen anpil Ayisyen ki fè gwo envestisman, klèb, Airbnb, achte anpil apatman nan vil sa, misye di w konsa ke Ayisyen pa bezwen konstwi nan vil li, li pa bezwen Ayisyen. Misye montre w piblikman, li trè, kòmsi m ta di w dirèk, veridik, li pa bezwen Ayisyen, li pa deal avèk Ayisyen. Enben, misye jwenn piblik Santiago a, popilasyon Santiago a, ki te trè trè rasis kont lè Ayisyen, yo kanpe nan do misye e yo an majorite. Luis Abinader pa jwenn yon lòt moun pou vin fè kapital politik la pou li, pou l gade kòman li te kapab reganye piblik sa a, ki se pèp k ap viv Santiago a, Dominiken k ap viv Santiago. Pèp ayisyen, la a, politik la vin mare 14, e kiyès k ap sibi l? Se lèzayisyen. Nou pral eksplike w, evidamman, sa k ap pase. E nou pral di w demach ke Doktè Claude Joseph antreprann nan moman an.